M ta renmen, poukwa pa konvèti, marye, a pitit mwen, madanm mwen nan kay. Yeah, m gen dwa pandan m kretyen an, m ap fè mizik pou Bondye, m ap fè rap pou Bondye. Egzakteman, ou pa oblije. Mwen m ap fè menm stil de rap m ap fè yo la kounye a la. Alò, se yon kesyon m te poze w nan 5 an. Yeah, m poko konnen tou. E m plis kwè gen rezon tou, men pou m ta retire rap la nan mwen, l ap difisil anpil. Egzakteman. Pandan m konvèti a, m t ap oblije kontinye fè l genlè sa. Ah, mesye! Oh! Mezanmi! Apa yon moun ap pote nouvèl mesye, nouvèl la lou wi! Hey! Youn di lòt, youn rakonte lòt, meyè chanèl YouTube pou yon moun gade se Dema Gran Jipo wi! Ou mèt al abòne avèk chanèl sa! Ou mèt ale wi! Chanèl sa se li menm kap fè w retire tout estrès lakay ou, on chanèl griyen dan! Ou mèt al abòne wi! Ou mèt ale wi! Wè si w pa al abòne, tèt ou di menm jan avèk prezidan Jo! Prezidan Joel, prezidan Joel, prezidan Joel, prezidan Joel, prezidan Joel. Bonjou bonswa tout moun sa depan de kilè wap gade video sa mwen mande w gade video a jiska la fen pou ka wè ideyoloji m vle fè pase a jodi a nou pral fon ti pale de Wendy Traka nan kèlke ane ki te pase Wendy te fon mizik ki te rele Men King nan nan anndan tèks mizik la li te di konsa lwa Leogane yo sou li kenbe l pou l pa detounen. Èske se a lwa Leogàn yo li gen pwoblèm? Nou pa konnen. Èske se a lwa nan bitasyon manman l li gen pwoblèm? Nou pa konnen. Nan kèlke ane aprè, li te vin fè yon mizik ki te rele Dekontwole. Ebyen nan ane 2019, Wendyy rive nan yon sitiyasyon ke li menm li dekontwole. Men, nan sitiyasyon Wendyy rive a, sa vin fè nou konprann kòman sosyete nou an ipokrit. Poukisa se lè yon moun mouri, lè yon moun malad, li jwenn ankourajman? Ayisyen se sèl pèp k ap detwi valè. Ayisyen se sèl pèp ki pa onore valè yo. Ayisyen se sèl pèp ki pa pwoteje valè yo genyen nan yon sosyete. Ebyen, Wendy t ap fè yon emisyon, li te nan yon emisyon, padon, li te di apre 5 an li ta renmen konvèti. Men Wendy nan yon sitiyasyon ke yo di l ap kouri nan lari a, Chichi ki se madanm ni, mande pou nou ede l priye. Men pandan l ap ede l priye a, la grâce s'impose, l'onction n'a pas de frontière. Men se pa tout moun ki ka priye. Se moun ki konsakre pou sa, ki ka priye pou priyè a gen efè. Mwen menm, m ta renmen ke sa Wendy te di yo, ke l respekte yo, paske m konnen le sang de Jésus gen plis fòs ke lwa. Le sang de Jésus gen plis otorite ke lwa. Menm si se fè yo ta fè l sa, mwen menm m ta konseye moun yo pa al kay dyab. Paske menm dyab la lè w al lakay li, li pap ka fè anyen serye pou ou. Se yon pi gwo l ap mete, men w ap toujou posede, w ap toujou gen pwoblèm. Wendy Traka se yon nèg k ap fè rap kreyòl depi 2010. Li se yon nèg ki, m te ka di ki fè nivo rap kreyòl la rive nan nivo l ye a, li menm a Fantom. Nèg sa yo travay anpil pou rap kreyòl la. Menm si mwen avè l pa gen menm ideyoloji, men l se yon valè. Ann bay valè ak valè nou yo. Ann onore yo paske yo merite sa. Mwen ta mande w pa pataje vye imaj, pa fè vye kòmantè pou Wendy. Jis ba li yon mo dankourajman pou montre ke l te enpòtan. Menm si w pa fanatik, menm si w fanatik li. Montre ke l te enpòtan. Epi ou menm ki santi w ka lapriyè, ki konn lapriyè, Bondye ap tande w. Priye pou atis la. E m kwè ke si lè l refè, l ap konvèti menm jan l te di sa nan yon emisyon l te pase. Mèsi.